anpil tristès m gade m wè deklarasyon yon nèg tankou Jackito, paske m sonje an 2008 pwoblèm sa m te rezoud li avè l deja nan yon emisyon ki te genyen. Ah bon, misye te toujou gen opinyon sa de rap la, se pa konnya l genyen l? Tande, se pa konnya l genyen l. Ou te gen diskisyon sa avèk li? Sou antèn Kiskeya, m te fè diskisyon sa avè l, m te montre l pa A plis B o kare ke sa l ap di a se pa vre. Ok. Te gen, se te animatè Guerlin ki t ap fè emisyon an, yo te envite m, e Ti Mèt te la tou, si je ne m'en abuse. Men sa, Vous suivez Micro Senatè Jacques Sauveur Jean pa konnen, rap la soti nan yon kilti ki rele hip hop. Rap se jan mizikal nan fen ane 60 yo ki te gen posiblite, menm jan nwa yo ann Ayiti nan fen dizuityèm syèk pou debi diznevyèm syèk te bay, te envante libète a. Se sa nwa yo te fè avèk rap la Ozetazini. Avan lamizik rap te genyen mizik blues, te gen djaz. Mizik sa yo se te yon mizik de konplent. Se te de mizik de konplent. Kote w ap wè ke nwa yo ap plenyen. Men avèk le rap, nwa yo vin enpoze yo. Yo di ke yo se moun menm jan avèk tout moun, de ce fait yo sipoze jwi de leurs droits civils et politiques menm jan avèk tout moun. Tout nan peryòd sa m ap di w la, nan fen ane 60, 70 yo, yon moun nwa te reprezante egzakteman twa senkyèm moun Ozetazini. E m panse jounen jodi a, si yo ka konsidere yon nwa kòm yon moun, se gras a rap la. Anfèt, m vle senatè a konprann ke lamizik rap, se lamizik dè nwa. Paske li itilize yon mo ki ase fò, ki li pale de akiltirasyon. Mizik rap la, pou sa mizik rap la fè pou nwa yo, nenpòt ki kote ki gen nwa nan mond lan sipoze gen rap. Dayè, Nasyonzini rekonèt hip hop la kòm etan une culture. Se yon mode de vie li ye pou moun nwa yo. Ok? E aprann l, m tande Bernard t ap di yon bagay ki ekstrèmeman enteresan talè a. Moun ki fè rap yo, oudimwens rapè yo, se moun, yon seri de moun k ap viv nan geto yo, ki sibi de vyolans lan. Paske vle ou pa, nou tout, nou se viktim de vyolans lan. De vyolans, yon gwoup moun ki konprann ke sèl mwayen ki genyen pou yo gen kontwòl nou, se fè yon fason pou nou pa gen bon edikasyon, se fè yon fason pou nou pa gen bon kote pou nou dòmi, fè yon fason pou nou pa gen posibilite pou nou manje byen, fè yon fason tou pou nou pa gen sekirite. De ce fait, nou se viktim. Men lè rapè ki soti anndan geto a, se diferans la ki pral genyen ant mizik rap la e konpa a. Lè rapè ki soti anndan geto a jwenn posibilite pou l pale, li pale de pwoblèm ki genyen, pwoblèm imedya ki genyen nan katye popilè yo. Li pale de pwoblèm ke chak moun k ap viv nan katye popilè a ap viv chak jou. Sa toujou rive. Pa bliye, lè w al nan yon mache, ou jwenn prèske tout pwodui. Genyen plizyè stil anndan rap la. Gen ego trip la, kote Atwòs gen dwa fè yon mizik, byen ke mwen menm m pa fè ego trip, men Atwòs gen dwa chwazi fè yon mizik pou l choute sou Bernard, pou l pwouve siperyorite l pa rapò a skills Bernard. Men afè ego trip. Ok, men majorite mizik rap yo, se mizik konsyans yo ye. Se mizik kote n ap deplore yon seri de bagay. Se mizik kote n ap di non nou pa dakò. Paske Barikad gon mizik ki di nou di non. Rockfam gon mizik ki di jodi pa demen, ki bay moun lespwa. Rockfam gon mizik ki di Ayiti p ap mouri. Ou konprann sa m di w la? Rockfam gon mizik ki di Ayiti an kesyon, kote nou kesyone Ayiti, nou kesyone lavi ann Ayiti sou 4, nou poze 4 gran kesyon. Pouki, kilè, èske, kòman? Ou konprann sa m di w la? So, moun k ap fè rap yo, se moun ki soti anndan geto a, men ki pran plezi, ki pa pran plezi nan vin chante sèlman lanmou, vin chante fanm sèlman. Non, nou pran plezi nan ekspoze reyalite ki genyen nan katye popilè yo. So, m pa, pou respè m genyen pou moun ke Jakito ye a, m panse fòk misye pran tan l, pran san l pou pa pale nan sijè ke w pa metrize. Paske pwoblèm nou genyen an Ayiti se paske. Donk pou ou menm misye, ou klè, Jakito fè yon gwo flay la e ou opoze w kategorikman avèk sè deklarasyon. M regrèt sa, sa ap swiv misye pandan tout rès karyè politik li. M vrèman regrèt sa paske yo, m panse menn misye se youn nan moun nan palman yo, nan palman an, nan atis ki te la yo, ou ka di kèt ou wè misye se yon nèg ki vrèman gon nivo de metriz. Lè misye ap pale, misye mezire mo l. M ap mande kisa k pran Jakito la. Ou konprann sa m di w la? Kisa, poukisa l al fè eka sa? Petèt ase souvan, anpil moun toujou renmen pale nan sijè ki daktyalite pou ke yo ka pran w frem, men m pa t kwè ke Jakito ta pral kite l tonbe nan pyèj sa. Wi. Si yo konprann, yo konprann kisa rap fè pou yo. Yo konprann ki konbyen moun rap retire nan mizè nan geto a. Yo konprann konbyen moun ki te ka nan gang jounen jodi a ki rap evite. Wi.